Bonjou tout fanatik Boul Show 3 5 TV, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm e byenvini nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo pou tiraj e jodi an la. Donk guys, rete sou videyo a la, pa avanse l pou w menm pa rate enfòmasyon ke mwen menm mwen pral pataje avèk nou nan videyo sa la. Avan menm ke nou pase avèk etap swivan yo, pou e kote nou pral prezante w karaktè nou menm nou genyen ki prezan avèk nou sou tablo a la pou tiraj maten an. E m ap mande w, e si se premye fwa w menm w ap fè konesans avèk platfòm nou yo, e abòne avèk e Facebook lan, TikTok, epi YouTube lan. Kite yon kòmantè, epi like videyo a, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, pou videyo a ka rive jwenn plis moun. Pa bliye, ou kapab toujou kontakte m nan nimewo sa ki se +1 809 994 06 97 pou gen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Donk guys, nou pral pase nan karaktè nou menm nou genyen pou tiraj jodi a la. E pou tiraj maten an guys, nou gen sèlman 5 boul ki prezan ansanm avèk nou la sou tablo a. E nou genyen 4 maryaj, gen yon sèl grenn loto 3 chif, e pwent loto nou yo ki se 2 grenn sèlman. Alò 5 boul la guys, raple nou ke n ap jwe yo avèk revè. M toujou di nou sa, bòlèt pa jwe san revè. Ok? Donk, nou gen premye boul nou maten an ki se 60, nou gen 32, nou gen twazyèm boul nou ki se 33, nou gen katriyèm boul nou ki se 48, pou nou fini senkyèm boul nou ki se 02. Ok? Donk, nou gen 5 boul la, 5 boul sa yo, n ap jwe yo pou mwen avèk revè. Donk, nou pral pase nan etap maryaj. Maryaj yo, se sèlman 4 grenn maryaj. Donk, 5 boul sa yo, nou wè yo la, y ap jwe a revè. Nou gen premye maryaj nou la pou maten an la ki se 20 pa 60. Nou gen 60 pa 48. E nou gen 48 pa 60 pou nou fini pou maryaj. Nou gen 05 pa 07. Donk, se 4 grenn maryaj. Donk, 4 grenn maryaj sa yo, n ap jwe yo menm jan nou jwe revè bòlèt yo tou. Sa vle di n ap tounen yo youn nan lòt. Sa vle di nou gentan wè konbyen maryaj l ap bay. Donk, pou pwent loto, nou gen yon sèlman grenn loto 3 chif. Ok? Ki se 960. E yon grenn loto 3 chif nou gen maten an la. E di, nou ka mete 906 tou. Nou konprann? E pou pwent loto, nou gen 2 grenn pwent loto sèlman. Ok? E 2 pwent loto nou ki se 9, 5. Ok? Donk, se 2 pwent loto pou tiraj maten an la. 9, 5 sèlman. Ok? Donk, fanatik yo, e pou VIP an, e ou kapab toujou kontakte m nan +1 809 994 06 97, ok? Pou ou menm ki poko gen enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone, oudimwens ki bezwen vin pran plas pa w nan VIP a. Men make sure ke ou gen ansanm avèk nou avan, avan menm ke ou kontakte nou pou VIP a. Ok, fanatik yo. Donk, nou kapab ekri m. Jan ke nou sot tande an la, se tout karaktè sa yo mwen te genyen ki te prezan ansanm avèk mwen la pou tiraj maten an la. Donk, guys, kite yon ti mesaj nan espas kòmantè yo, di m depi ki kote nou menm n ap enjoy videyo yo. Epi pa bliye like videyo a e pataje l pou plis moun kapab vin enjoy travay sa ansanm avèk nou. Deja yon mèsi a ou menm ki te rete jiska lafen videyo a, ki pa rate anyen ke nou menm nou te vle pataje avèk nou nan videyo a la. Donk, fanatik yo, pa bliye pataje videyo a, kite yon like sou li, kòmante l, epi n ap kwaze nan rezilta a midi an la. Ok guys, bye.